efectivamente se pueden inscribir al servicio militar todos los hombres y mujeres entre 18 y 24 años, siempre y cuando tengan nacionalidad chilena o sean extranjeros nacionalizados. Èske yon moun ki fèt Chili, de paran ayisyen ou dimwens de lòt nasyon, kapab rantre nan sèvis, nan lame peyi Chili? Jodi an la, nou gen ansanm avèk nou JC Photo, ok? Nou pral pale avèk youn nan moun ki responsab sèvis lan anndan la. Li pral reponn tout kesyon sa yo. JC, nou wè w devan la maten an la. Nou pral chèche enfòmasyon, èske yon moun ki fèt de paran ayisyen oubyen lòt nasyon nan peyi Chili kapab rantre nan lame peyi Chili, pa vre? Nou nan parada militar peyi Chili paske jodi a la se jounen ke de glwa pou lame peyi Chili. Donk gen parada militar, nou nan Parque O'Higgins, men nou devan servicio militar peyi Chili. Nou pral chache pou ou èske yon Ayisyen ki sòti Ayiti ki vin la a, ki gen 10 an, ki gen 15 an, èske l ka antre nan lame peyi Chili? Oubyen èske pitit Ayisyen yo ka antre nan lame peyi Chili? Nou pral pale avèk youn nan responsab yo pou nou kapab konnen kòman sa kapab fèt. Avanse ansanm avèk nou. Donk, jan w ap swiv la a, sa se kote ke pandan parad la, timoun ki tou renmen sa, yo kapab tou enskri. Yo kapab tou enskri si yo vle. Donk, e la, nou pral pale ansanm avèk youn nan responsab yo. Donk, ann nou swiv ansanm avèk mwen. Nou pral pale ansanm avèk youn nan responsab yo. Kòman yon moun ka fè pou li rantre nan lame peyi Chili? Ki anpil Ayisyen toujou ap mande kòman yo kapab fè pou yo rantre nan lame peyi Chili. Donk, jan w wè a la, moun yo ap enjoy yo. Men ou kapab ba yo wè kat la pou yo wè ki kote nou ye egzakteman. Servicio Militar punto CL. Yo elige el servicio militar. Mwen chwazi sèvis militè. Donk, jan w kapab wè a, avanse. Inscríbete y postula, servicio militar, por mi futuro y por mi patria. Sa vle di se la, jan w kapab wè a la. Hola, gente, ¿cómo estamos? Yo estoy preguntando, bonsoir, comment ça va? Yo estoy preguntando para mi canal si lo haitiano o otro nación puede entregarse al servicio militar. Efectivamente, se pueden inscribir al servicio militar todos los hombres y mujeres entre 18 y 24 años, siempre y cuando tengan nacionalidad chilena o sean extranjeros nacionalizados. Extranjeros nacionalizados. Sí. Ya, ya. Entonces, un haitiano que se nacionalice chileno se puede inscribir al servicio militar. Ya, de 18 hasta 24. 17 hasta 24. Ah, 17 hasta 24. Sí. Ya, ¿y por qué una persona mayor como de 25 años no puede inscribirse? No, lamentablemente no. La normativa establece ese rango de edad, entre 18 y 24 años. Ya, y si no está nacionalizado no puede ingresar. No, porque el requisito es ser chileno. Ya, ya, ya. Entonces los niños de los haitianos también van a poder inscribirse cuando ya tiene 17 años. Efectivamente. Ya, ok, gracias. De nada. Ya. Donk, jan nou kapab wè a la, nou sot tande ke yon Ayisyen, ou kapab rantre nan lame a, men fòk ou gen nasyonalite chilyèn nan. Sa e premye sa yo mande. Ou kapab, si ou natiralize, ou gen paspò chilyen an, sa se youn nan dwa ke ou gen pou rantre nan lame peyi Chili. Dezyèmman, fòk ou gen antre 17 a 24 an. Sa vle di ke si ou pi gran, si ou pi piti, yo p ap ka pran w nan lame peyi Chili. Epi nou pa menm mande pou timoun nou yo. Se ou menm ki natiralize ou kapab rantre, sa vin fè ke timoun nou yo otomatikman depi yo fèt sou sòl la, yo elijib pou yo fè pati de sèvis militè peyi Chili. Enben, JC Photo, Tripotay nan kay, nou vin retire dout sa a nan tèt tout konpatriyòt yo, ki se fòk ou natiralize chilyen pou kapab rantre nan lame peyi Chili. E timoun nou yo menm, depi yo gen 17 an pou rive 24 lane, yo kapab enskri pou yo vin fè pati de lame peyi chilyen. Donk, tchaw tchaw, n ap wè ankò pou yon lòt videyo.